Pou anpil moun nan mond atistik la, Jakmèl se kapital kiltirèl peyi Dayiti. Festival mizik, festival sinema, fèt patwonal ak kanaval se toujou yon okazyon pou atis ak atizan nan zòn nan eksprime yo. Premye me ak kanaval nasyonal rete de pi gwo evènman kiltirèl, ekonomik nan Sidès la. Atis ak atizan pa chome. Madigra annik boule, yo rekòmanse frape pou lòt ane. Sijè yo ak teknik pou reyalize zèv yo varye de yon atis ak yon lòt. Ke m kòmanse travay an mas 2008. Jiska prezan, ou te lakay la, ou te wè byen, m gen pyès ki poko menm fini. Paske pyès mwen yo pran m tan anpil pou m fè yo. Se pa pyès m fè an labou. Se yon pyès mwen kòmanse taye de ti katon, ti katon, ti katon, ti katon pou m ka reyalize pyès m reyalize la. Se youn nan madigra m fè ki difisil anpil. Depi an jiyè m ap frape la mwen menm. Kounye a la gade ki lè l ye la, m poko menm ka fini. Konprann? Pwoblèm ekonomi. Konprann? Si m te gen lajan nan men m, m t ap gentan fini pyès mwen. Kounye a la, depi premye sòti m la, m t ap sòti alèz, m t ap sòti byen bèl. Patisipe nan defile Avni Barranquilla a mande anpil sakrifis. Atizan yo, pou yo jwenn matyè de baz tankou katon, papye, siman, lanmidon elatriye, yo oblije pran ponya. Mete sou sa, yo fè anpil jimnastik pou rive mete bann madigra yo deyò ak tout bèl koulè sa yo. Tout moun ki gen madigra la, ou bezwen kòb pou fonksyone, pou fon madigra, fò w prete 1000 dola pou 1400 dola lenterè. E se si nan yon espas yon mwa, pa menm tann yon mwa, fò w bay 1400 dola sa a. Yon egzanp, gen nèg ki prete 3000 dola, gen nèg ki prete 4000 dola. E pou montre w, kounye a lè Leta ba w 10 000 dola pou madigra, epi ou gen yon ekip, ekip ki maske avè w, tout mesye sa yo ki pral pote vètman sa yo, ki pral pran chalè sa yo, fò w peye yo. Yon galon penti ki te konn vann 60 dola, 70 dola, 2008, 2009 la, m peye l 110 dola, 120 dola. Yon galon siman m te achte pou 100 dola 2008, aktyèlman la m travay, m gentan depanse nenpòt 9 galon siman. Sa di ke ekonomikman, nou pa gen anyen ki bon pou nou. Kòm nou menm Jakmèl, nou renmen sa. Nou renmen sa, se yon bagay ki nan san nou. E sa k fè w ap wè tout timoun piti. Depi timoun nan gen 5 an, 6 an, li kòmanse ap aprann kole labou. Malgre tout sakrifis sa yo, atis yo pa rive viv de travay yo. Si yo kontinye ap pwodui, se paske yo vle Jakmèl toujou pot labanyè nan domèn sila. Pou Valdy Confident, yon atis Jakmèl, se pwoblèm ensekirite ki te gen nan Pòtoprens lan ki lakòz. E touris la, m kapab di kounye a la, li pa, akoz de pwoblèm ensekirite, touris la pa antre. Epi, menm pwoblèm dyaspora tou, se yon pwoblèm li ye. Dyaspora, ou kapab wè ane sa l vini, e lòt ane l pa vini. E toutotan pwoblèm ensekirite a pa rezoud, nou p ap janm kapab genyen yon kanaval jan pou nou genyen l lan. Si apre kanaval la, sektè atistik la pa twò kontan de sa yo jwenn an retou, pou lòt sektè yo, se satisfaksyon total. Se moman kote biznis yo mache pi byen. Donk pi gwo sezon Jakmèl pou tout sektè otelye an, se kanaval. Tout otèl yo a se moman la yo ranpli a 100 pou 100, paske fò w konnen ke pa gen anpil otèl nan Jakmèl. Lè m konte otèl, obèj e tout bagay sa yo. Donk a se moman la, nonb de li ke nou pwopoze yo, li deja pa sifizan pou tout kliyan k ap vini pandan peryòd sa a. E la, mwen kwè ke se le maksimòm e ke tout otèl yo a 100 pou 100 dokipasyon. Tout moun konnen ke depi kanaval fini, moun yo gen lajan nan pòch yo, lavi an bèl. Lè w pran machann sirèt lan, lè w pran machann dlo an, li toujou di w ke l fè kòb pandan tout lane pou voye pitit lekòl. Mwen panse ke non sèlman gen aktè la yo ki viv, men tou gen restoran yo. Pou majistra vil la, li enpòtan pou Jakmelyen yo tire dafè nan pi bèl kanaval nan peyi a. Pi gwo defi a, se fè kanaval rantab pou peyi a, menm jan sa ye nan peyi Brezil. E se pi gwo pwoblèm ke nou gen jodi an. Se ke tout depite, tout senatè vle fè kanaval lakay yo. E ce n'est pas le cas. Lè yon peyi ap devlope, li pa devlope nan 10 pwen. Leta santral te dwe pran yon dekrè, yon arete prezidansyèl pou dekrete la ville de Jacmel et Port-au-Prince se de lye ki fè kanaval nan peyi an. Lè sa a, tout moun t ap kanalize yo. sou Jakmèl e Pòtoprens, le sponsor privé osi t ap konnen ke l genyen de kanaval pou l envesti. Yon envestisman ki t ap pote plis kòb pou vil la e ki t ap pèmèt otorite yo devlope lòt atraksyon pou vizitè yo, tankou yon mize kanaval. Yon kanaval ayisyen, li ta trè enpòtan pou nou genyen yon mize du carnaval haïtien, kote tout kostim sa, tout bèl kostim sa yo ki fèt chak ane, ke se swa Jakmèl oubyen nan dotre vil nan peyi a, ke yo ta jwenn yon lye pou konsève yo, paske se domaj ke tout kreyativite sa, tout mas, bèl mas sa yo, epi dane an ane, nou pèdi yo, nou pa gen yon lye pou n konsève yo. Vann kanaval Jakmèl, se vann bèl imaj peyi Dayiti, bèl plaj Labadi ak Pòsali, bèl tranch listwa Sitadèl, ak dekouvri bote sovaj zile a. Yon lide ki ka pèmèt peyi a rantre anpil dola vèt.